rekonèt ou. M pa t ba nou levanjil. Non, mwen fò m chita, fò m chita. Nou dwe chita, mesye. Avantyè, e pa ou ki te vin ba nou. Masè a, monchè, vin jere nou la. Avantyè, e pa ou ki mwen avèk lòt zanmi w nan ki te vin ba nou. T ap chante. Te tande k t ap bay levanjil la. Jezi ap vini, Jezi a la pòt. Ey! Jezi vini la wi. M t ap ba nou levanjil. Wi. Ey, mesye, ey, ban nou grapya, chache figi moun ki te vin ba nou levanjil la. Gade nou wè se mwen menm nou wè. Ey! Apa soti pou prete. Grapya, se ou grapya paske ou t ap ba nou levanjil jodi a la men. Jodi a nou pa bezwen ba nou. Ay, levanjil w ap bay la, wi. M t ap ba nou levanjil la. Mwen menm nou. Levanjil w ap bay la, wi. Jodi a sa w ap ban nou ti levanjil. Kilè? Kilè m t ap ba nou levanjil? Chan nan valiz ou la. A pa plede monchè. Pou nou tande, mesye. Nou menm jèn fi nou gon matla nou vin fè bagay. Te di Jezi revient bientôt. Jezi bientôt la. Tèt chaje. Jezi revient bientôt. Gade, gade. Jezi bientôt la. E ta kiyès ou ye a? Ay. M pa di w de. Ou t ap ban m levanjil la m pa t bezwen. Jodi a m ta vle bon. M ta vle. Wè jodi a la m prè m konvèti. An palan de levanjil la, an palan de levanjil la, mesye m renmen demwazèl la, demwazèl avanse. Se lanmèd pou tande ti gason. Lanmèd pou mwen menm. Gade yon ti dam di m renmen, cheri vin jwenn mwen. Sè legliz. Ey, ou pa peche non. Si l di w renmen w, ou pa peche. Gade yon tenten. Tèt chaje. Kounye a sè levanjil la alachanay. Ou sa di? Ah, e m te rale lajè m konnen w t ap renmen. E rabla n ap rabla la, nou pa dan serye. A kisa w sanble la? M pa konnen non. Ou pa sanble a yon Sanble lougawou k vole. Lè w te legliz la w te pi bon. Mesye, mesye. Se li wi, se levanjil. M gen pwoblèm. Gade, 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 mawozo m ap pale avè w. Si w wè m se zorat, konnen w se dyanm nan. Woy. Pase zorat la nan kas manman w. Non, mawozo, mawozo mawozo yon peyi li ye. Mawozo yon peyi. Ey, mesye, mwen se pou pwoblèm la wi, deplase devan m nan la. M di w deplase la, demwazèl. Gad figi nèg la. E konsa gason pale, woy. Gad figi m. Gade. Gad eta yo. Sa sa yo ye la? Sa se gad yon fanm. Non, an palan de sa, wè. Ok. Gade, gade. Avantyè ou te sè. Jodi a m se pastè, vin ba w ti levanjil. Mesye, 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 m ka pete figi l la, nou konn kiyès ki moun nan. Mesye, mesye, koute. M ka pete figi w la, wi. W ap moute kò la. Ey, koute, koute, koute. M konnen nou, wi, m konnen nou, wi. Bann fanm, bann fanm zenyèz. Kounya la, e kouman bagay la rele a, e ou ye? M ap tande w. Kouman bagay la rele a? Pale m klè, kouman bagay la rele a? Avan w te sè, Kounya w chite, pa vre? Gade eta yo. E nou menm anndan. Kisa w konnen? Youn nan bas la l renmen wi si. Youn nan ti mesye bas la l renmen. Ou pa t ka tou di nou sa? M renmen youn. Kot nou, m pa renmen youn la m ta renmen sou wè sa. Pa gen moun. Mesye, m di nou fè lale, dyab la moute m la wi. Ou ka renmen tou epi w. Nou konn lè dyab la moute m ki aksyon m konn fè. Gade eta yo. E konsa gason konn ye. Yo mwen kèk bann masisi. Antouka mesye, lè m fè. Wè sa w di a? Wè sa w di a? Wi sè, gade sè. Gade, gade bouda manzè, gade. Ou wè moun ou pa konn moun pa moun Ti chen fèt ye pa ka fin manje l. Ok. Oh Bondye, voye yon ti grenn pou mwen non mesye. Depi maten m kanpe la mesye, m pa wè nèg, m pa ka yon ti grenn k ap vini. E m p ap ka ale san m pa jwenn yon ti grenn. Gwo vini baton, piti vini baton, paske sa m ap veye la. Bèl timoun balo. Balo. Bonswa. Bonswa. Ki bò w abite nan zòn nan la? Mwen rete Meyòk, e ou menm? Meyòk. A mwen menm bò isi a m abite. Mwen sa mò pa rete nan zòn nan. Paske m gen lontan depi m kanpe la, chak jou m ap vin la, m pa janm kwaze yon bèl timoun tankou w k ap pase bò isi a. Ah bon? Mwen menm paske m toujou fè bò isi a. Toujou fè bò isi a? Ah ben genlè jodi a Bondye voye chans la pou mwen. Genlè sa? Ah ben. Kòman w rele? Non pa m se Leila, e ou menm? Mwen menm, mwen m se Ti Mesta. Ou ka rele m Mesta. Ok. Nou ka zanmi, ou ka vin zanmi avè m. Sa pa pwoblèm. Donk ban m nimewo telefòn ou. Neila. Wi. Ou gon bèl non, wi. Ou menm tou. Ou pa ta anvi pote sou non Ti Mesta? Ah wi. Bon, m te kontan wè w Ti Mesta. E m panse yon lòt fwa. Yon lòt fwa? Men ou prese? Non, m pa tèlman prese non. Ah, ou sanble yon timoun ki saj. Pa tèlman, men ou konnen. Men, m ta swete w ban m yon bon nimewo wi, paske m p ap ka pèdi bèl sa non. M ba w yon bon nimewo. Men m ka rele w? Wi, ou ka rele m lè w vle. M pa anvi rele w epi pou m, anben, kòm nimewo nan men m. A nenpòt lè m bezwen w, m ka rele w. O wi, sa pa pwoblèm. Men m ta swete nou toujou kwaze. Paske pou mwen menm la, e pi bèl timoun Bondye voye sou tè a. Ah bon? M felisite w paske se pa tout moun ka pran tout moun la nan pou yo non. M felisite w pou sa. Se sa. Sa vle di, e pa tout moun. Men moun Bondye ap voye pou ou a, depi w wè l, fò w rele l. Bondye te di m sa. Anben, kòm m a rele w. Pa gen pwoblèm. Anben, ok. M te kontan wè w. Ah, ok. Bòn jounen. Ok. Dakò. Mesye, m bon vre, gade tenten. La di fanm nan gentan reponn m yon sèl wi. Gade tenten. Bon, m fout bon vre. Ti grenn sa m pap lage l vre non. Antouka papa, m al fè yo kwè papa la, m bon deja. Shit man, depi maten m chita la m pa janm moute nan baz, m ap rele medam yo youn pa ka parèt, yo pa respekte m menm non. Ok m konn sa m pral fè pou yo. M pral bay yo chak ranpli yon wòl pou m wè si m pap bezwen talè medam sa yo. Dakò. Ban m al rele yo. Bon, ban m rele medam yo. Alo. Kijan fè depi maten m chita nan baz la m pa janm wè nou? Nou pa pase sou wòl mwen ankò? Kounye a n ap pran pawòl mwen n ap pase nan papye. M pa konprann nou menm non. Leve pye nou tande medam. Leve pye nou. Sèl sa m te ka di nou. Anpi tou gon wòl ki pral, gon misyon ki pral ranpli bò kot kay tati m nan. N ap wè 2 mesye kanpe, nou pral vire sou yo tande. Dakò. M fèmen. Bon, ok. Oh, bonswa, demwazèl. Bonswa, mesye. Oh, ou ka di m kote w abite nan zòn nan? Nou ka fè yon ti chita palan de sa. Ou mèt chita. Ou ka di m ki kote w abite? Se konsa menm yon moto pale lakay ou? Bonswa wi demwazèl. M ka fon ti chita kote w la? Konsa menm. Ann pale de sa oh cheri, ann ale de sa nou pral di. Cheri! Ann nou gade de sa nou pral di. Ou twonpe. Ou pa respekte bòs menm. Bòs? Kèt, m pa rekonèt kòmsi se yon bòs ou ye non. E kòmsi m salye epi lè fini pou m mande w yon ti enfòmasyon. Pale m ap koute w. Ou pa konprann. Ou ka di m ki kote w abite? M ret Bristol. Bristol? Wi. M wè pa yon moun enkoni m wè nan zòn nan vre. Anben cheri, se pa pandan m ret Bristol pou m ap mache Bristol. M ret lakay mwen. Dakò? Ni ki jan ou rele? M rele Gabriela. E ou? M se Black Tip. Anchante Black Tip. Wi. Jenòm, si m di w bagay sa p ap deranje w? Non, m pa konnen, di m pou m wè. M p ap fè anpil tan chita la non, paske m. W ap sòti? M ap sòti, wi, m ap sòti. Pa gen pwoblèm non. Men m ta renmen zanmi w wi. Ou ta renmen zanmi m? Wi. A ki entansyon w di sa? Pa pale avè m non cheri. A ki entansyon w di m ou ta renmen zanmi m nan? Zanmi m se moun lakay mwen, se medam nan baz mwen yo k zanmi m. M pa konn gen zanmi nan lari. Bon, mwen jis renmen w cheri. Ou renmen m? Wi. Sa se yon gwo pwoblèm. Pa pwoblèm cheri. Ou di w prese, pale avè m vit pou w ka ale. Kòman w renmen m nan? Kijan? M pa konprann. Kèt mwen mon cheri. Ou renmen m? Konsa menm moun renmen moun? Kijan moun renmen moun? Ou fenk tonbe sou mwen, ou pantan sou mwen. Ou tankou yon moun ki t ap mache, ki t ap chache yon bagay atè ou jwenn l anlè ou vole w ap pran l. Oh. Sa pa fèt. Plis ke atè cheri. Sa pa fèt cheri. Bon m pa dòmi nan nwit pou m chache. Ou pa dòmi nan nwit? 3 ti balèn ou? Jodi a m twouve. Kot moun ou twouve a? Ou mèt bay vag cheri. Se nou 2 a k la. Ou mèt bay vag. Anben ok dakò. Ou ka ban m nimewo telefòn ou mwen non? Lè w rele m sa w pral di m? Ah m bezwen pale ansanm avè w cheri. Jis mwen gen anpil bagay pou m di w. Humm a yon kondisyon. Ou p ap rele m nan nwit? Non, m p ap rele w nan nwit. Nan yon jounen ou pa dwa ap rele m 4, 2 fwa. Dakò? Non, m ka rele w m salye w epi nou fon ti pale. Men konnen premye fwa m ap rele w la, fò nou pale paske gen bagay nou poko di. Kisa w pral di avè m k ap enpòtan? Ah, cheri. Mwen gen bagay pou m di w k ap itil ou anpil, wi. Itil mwen nan ki sans? Ou gen zam w ap vann? Ou gen kokayin w ap vann? Itil mwen nan ki sans? W ap vann kleren? Non. W ap vann wonm? Ah, cheri. M pa konprann ou. Pale klè, pale klè. Men ou pa ta renmen. Ou sot bwè? Non, ou pa ta renmen kòmsi pou ta gen yon blak bò kote w konsa. Ou pa t ap santi w alèz, cheri? On blak? Wi. M deja blak pou tèt mwen. M gon sèl blak bò kote m. Lè w wè m la la, se zam mwen, dakò? Ah, ok. Genlè w pa konprann sa m di w la. Ban m nimewo telefòn nan, cheri. A on kondisyon, m di w sa deja, wi. Non, m pa konnen nan nimewo telefòn nan. Gabriela. M ale, m pap twò rete, tande. Li pa pwoblèm non, m a rele w cheri. Dakò. Ok. Jodi a m t ap chèche, m resi twouve. Gade yon bèl ti grenn fanm m jwenn la mesye. Bon, m pral nan baz. M pa pral nan baz non. M pral kwaze avèk Black Dude. Misye te di m pa gen dwa janm gen fanm nan lavi m, m pral fè misye konnen m jwenn yon ti grenn. Shit man! Jenòm nan deranje m. M al ranpli yon dosye, e lè sa, li te gen pou l pou l t ap fè powèm o l bezwen m, li te renmen m, m mande depi kilè jenòm nan te wè m man. Li gate sanm wi, e sa k fè m manje dan pou li wi man. Ta plèk nan tèt li wi, erezman. Bon, a kout medam. Lè m sot manje, m pa konn veye sòti, m pa ka jwenn yon ti zanmi ki pou m avè m. Kòmsi m ap kanpe la toujou. Yo. Anfòm wi beb, sa k ap pase? Anfòm wi cheri. Malerezman m pa ka di w chita. Ou pa gen chèz. Oh, vin, Myriam, cheri, rakonte m non. Sa ou ak ti nèg la, kijan nou te pase? Oh, pitit, ban m di w. Ou wè lè aprè ou te fin kite mwen menm ansanm avè l la? L ap, kòmsi l ap di w pou se yon bann bagay. Aprè sa l mande m pou m ba l nimewo telefòn mwen. M di pitit bon m ba w nimewo telefòn mwen. Pandan lè m gade m wè l ap chèche telefòn, l ap chèche telefòn, li pa wè telefòn. Bon. Li di m se vòlè k pran l sou li. Kounya la lè l di m se vòlè k pran l sou li a, m di konsa, ou te pran yon telefòn, yo vin sezi l nan men w, ou pa ka di m se vòlè k pran l. Bon. Sa m te di w, kote w te pase w t al antre nan ti jennonm sa? Kote w te pase w t al rankontre avè l? Kay kouzin mwen an m t ap sòti, pandan m ap desann, m rankontre ansanm avè l. E vre? Wi. Bon, antoulèka, m te kab di w sa, ou te di m, ou te ka di m, tann kou m vire w di konsa, chèk, m byen renmen ti nèg mwen, bagay. Bon, te fè, li tou moutre w eprèv la devan w. Li tou moutre ke se yon mawozo li ye. M di konsa, sa Woodland t ap di m nan, se vre. Paske ou pa ta ka fè m bagay sa, ou mande m nimewo telefòn mwen, kounya pou di m konsa, se vòlè k pran l. Li pran pòz l ap chèche, l ap bat tout pòch li pou l wè kote l wè l wi. Bon, m di w yon pawòl. Talè. Genyen l pa t genyen l oubyen vòlò a k pase sou li vre? Men l genyen l pa t genyen l, kote vòlè sa te pase sou li a? Genyen l pa t genyen l. Ou pa lage sou misye? M pa di l anyen. M vire m ale. Oh mwen misye, mwen ou menm cheri m t ap lage sou misye. M t ap fè misye kite mawozo. M pa di l anyen, m vire m ale. E vre? An apre sa, lè w vire w ale, sa l di w? Li pa di anyen. L ap di e vòlè k pran l, li pa di anyen non. Bon, mwen renmen, ou wè mwen menm, misye, m kontre misye, m kontre ou menm a misye. Ou wè m ap pale a, m ap pale, m ap pale w de jan misye ye, misye ap bagay. Bon, ou wè mwen menm lè m kontre a misye, misye pa pale a yon fanm devan m menm cheri, pou sa l fè m nan. Ebyen pitit, kòmsi wè, kòmsi wè, lè n kontre lòt fwa, n a pale, m p ap gentan pale avè w kounya cheri. E vre, e vre cheri? Ebyen oke, m ale. Dakò bebe. Salye mennaj ou mwen. Dakò cheri. Dakò bebe. Kat mesye, sa m pral fè la kounya, m ap desann. Kèt, poko janm fin reflechi kijan m te, kijan m te, m te rankontre avèk ti dam sa non. Katou, a pa depi lè m rankontre avè l la m pa janm kwaze manzè ankò. A, fò m ta kwaze manzè wi. Paske m santi sa domine m paske m poko pale a manzè. M pale a ti mesta, m pa pale a manzè. Fò m, fò m, fò m pale a manzè.